Medam, mesye, fanmi, zanmi, chèn YouTube et Nouvelle Haïti est possible. Jodi vandredi ki se 21 novanm 2019, kote ke nou vle pataje avèk fanatik, avèk fanmi, zanmi chèn YouTube Nouvelle Haïti est possible, diferant sijè k ap fè aktyalite peyi an. Kòm nou konnen, peyi an nan yon kriz ki ekstrèmeman difisil, ben, nou menm, kòm jèn, nou pa ka rete endiferan san ke nou pa opine, oudimwen san ke nou pa bay ide nou, paske nou konnen ke sa n ap di yo, menm fanmi ou zanmi moun ki bloke peyi yo, kèlkeswa l te opozisyon ou te nan gouvènman, kèlkeswa yon zanmi, yon fanmi yo, ap tande yo, oubyen ap, oudimwens ta eseye pale avèk yo, konvenk yo nan fason pou batay y ap mennen an pou yo jwenn yon antant. Men, sa ki esansyèl, sa ki plis enpòtan, se ke kisa ki an komen de batay k ap fèt la. Ok, imajine w si yo eli w pou refòm, oudimwens yo eli w nan tèt yon peyi pou de bagay kredi, pou de bagay refòm, eksetera. Pou lavi moun yo ka, pou kondisyon vi moun yo ka chanje, eksetera. Se poutèt sa yo fè eleksyon, eksetera. Men an dezyèm pati, ou menm ki nan opozisyon, si ou di w ap batay pou menm moun sa yo ki pa ka manje a, menm moun, menm mas pèp sa yo, se pou yo w ap batay pou pèmèt ke lavi, kondisyon vi yo chanje. Enben, si nou gen yon pwen komen ki se Ayiti, enben, mwen gen enpresyon ke, ann fè ide m di ke nou ta sipoze mete tèt nou ansanm pou n konnen batay n ap fèt la, li pa pou nou, li pa pou fanmi nou, li pa pou pòch nou, se pou peyi a, se pou Ayiti n ap fè l. Enben, si n ap fè l pou Ayiti, men m panse ke nou gen enterè, nòmalman, nou gen enterè pou n chita, pou n wè kisa n ap fè pou pèmèt ke nou jwenn yon solisyon, paske peyi a nan sitiyasyon li a, se pa just Ayisyen ke sa fè mal, menm entènasyonal la li menm, li preokipe pa sitiyasyon peyi a ap viv la. Nan, sa ap debouche sou yon kriz imanitè, sa ap debouche sou yon kriz alimantè. Sa vle di ke se pa jis Ayisyen ke sa fè mal, sa fè anpil, se pa san rezon nou wè entènasyonal la oblije enplike nòmalman pou konnen ki sa lide, kèlkeswa nèg la te nan opozisyon oubyen l te sou pouvwa, kisa k ap fèt, kisa omwen, ki sa k ap bon, kisa k ap bon pou pèmèt ke peyi a pou sòti nan sa l ye a, pou pèmèt ke popilasyon an, mas la, sòti pou y al regle aktivite yo. Paske nou gen yon peyi kote ke nou di se yon peyi, se prèske edikasyon, oudimwens lekòl, lòt bagay ki pèmèt ke peyi a mache. Men, si nou bloke l, nou pèmèt ke pa gen okenn aktivite, madan sara pa ka sòti pou regle aktivite yo, pou peye labank kòb yo dwe, eksetera. E nou konnen anpil moun ki pran kredi, ki nan sektè, ki nan sektè prive dèzafè la, lè nèg la li menm li pran yon prè, bank la pa bezwen konnen. Bank la, si l pa bay kòb la chak mwa, bank la, menm si l ta pral di bank la, ok, peyi te bloke, yo te pran kamyon, nan, bank la pa bezwen konn sa, moun, bank la pa bezwen konnen tout bagay sa yo. Sèl sa l konnen se kòb ou te prete a chak mwa ou ba l montan ke ou menm ou te dwe l la. Enben, si nou nan sitiyasyon sa, enben, fòk nou degaje n pou n sòti peyi a nan sa. Sinon, n ap di travay n ap fè yo, nou di ke pèp la, se pou li n ap travay, men nou malonèt petèt. Nou malonèt, nou mechan, si nou chwazi ke jan sitiyasyon peyi an ye a pou n kontinye, pou n di ke mobilizasyon sipoze kontinye, bloke lari sipoze kontinye. Ben, n ap rantre dirèkteman. Se vre ke te gen yon delegasyon ki te rantre a pou pèmèt ke, pou analize sitiyasyon, jan sa ye, eksetera nan peyi a. Men, se vre ke dans un premier temps, mesye opozisyon yo te chwazi nan Marriott pou yo te fè rankont, men ki pa t vrèman enplike lòt moun ki sou pouvwa. Enben, ok. Si Paske peyi a pa pou, peyi a jisteman li pa pou opozisyon an, li pou moun ki sou pouvwa. Si n ap fè yon antant, si n ap mande yon moun pou n ale, fòk nou tout nou chita pou nou wè kisa k ap bon pou moun ke ki sou pouvwa, paske yn fwa ke nou di ok, peyi a se pou nèg opozisyon, mesye ale jodi, demen nèg opozisyon pran pouvwa, e patizan mesye ki sou pouvwa. An efè, moun ki alye Jovenel yo, ou di mwens nan pati politik li soti a, ben, pou kisa nou voye moun sa yo al fè? Ben, kèlkeswa nou vle pou mesye ale demen ou jodi a, fòk nou chita. Fòk nou chita pou pèmèt ke si se yon peyi, si sa nou di n ap fè yo, si se yon kesyon Ayiti dabò li ye, enben, fòk tout moun chita sou yon tab. Fòk nou pa, fòk nou oblije mete ògèy, egoyis sa de kote pou pèmèt ke nou jwenn yon antant, ok? Paske rankont nèg yo te gen avèk blan yo, men kisa ki te avèk, ki se bagay Marriott la ki li menm ki pat son, ki pat yon bagay ki enklizif jan m te di la. Son bagay diferan pati nan opozisyon an te fè l, men yo te di PHTK pa ladan l, yo pa dakò avèk lòt moun ki alye pouvwa PHTK, yo pa t dakò pou yo te siyen, ok. Men aprè, delegasyon li menm li te vin chita avèk prezidan, li ale chita avèk opozisyon an, ki selon yo menm, akò ki te gen avèk Mayòt la, ki se li menm, li pa t vrèman, li pa t vrèman an favè moun ki te sou pouvwa, ok. Men Beauplan li menm bò kote pa l, li fè konnen ke chita pale ki te genyen an, gen 80 pousan moun ki dakò ke, ki 80 pousan moun ki dakò sou opinyon yo, 20 pousan yo menm ki pa dakò. Men, nou mande Beauplan de kisa l t ap pale, paske blan, il est vrai que dans un premier temps, nou pa t dakò chita avèk PHTK e alye l, ok? Men se madam Kelly ki vini, ki di ke li menm, li vini, li reprezante Trump. Men li pa, li di li vini pou reprezante Trump, men li pa vini pou l enpoze yon solisyon, men li vini pou l tande vrèman kisa k ap fè, kisa k ap di, eksetera, ok? Men nou tande nan radyo, menm sa k te di dirèkteman nan rankont lan, li vrèman diferan pa rapò avèk mesye yo. Mesye Liné Baltazar ki se prezidan PHTK, lè l ap pale, avèk lè Youri nan radyo, avèk Beauplan, ou wè se de bagay diferan ke, ou wè se de bagay diferan ki te di nan rankont lan. Men sa mande mesye nou, nou vrèman malonèt kanmenm. Il est vrai que, poukisa nou pa ka di egzakteman sa k te di a? Ok. Nèg opozisyon yo di ke yo vle, yo vle rete sou pozisyon yo ki se demisyon prezidan an pou pèmèt ke kriz la amelyore. An efè. Mesye Balthazar li menm ki se prezidan PHTK e alye, li fè konprann ke li, akò Mayòt ki te siyen an, ok, pa t vrèman reflete tout moun nan peyi a. Se ke yo gen yon pouvwa ant nasyonal e lokal, yo gen 80 pousan eli. Sa vle di ke 20 pousan ki, se just 20 pousan ki rete. Men 20 pousan, èske li reprezante opozisyon an? M pa konnen. Li menm se sa l di. Li di si se sa nòmalman, enben, desizyon ki pou pran an, yo sipoze pran nan favè peyi a. Ant si n ap fè demokrasi ou si n ap fè yon lòt bagay nan peyi a, fòk nou di l. Men li menm, li vrèman rete soude nan kesyon se eli ki ranplase eli. Sa vle di ke nou ka di ke malgre ke nèg yo pa t, dans un premier temps, nèg yo pa t vle chita avèk PHTK e alye, mentnan, avèk lanbasadè Kelly, yo pèmèt ke nèg yo chita ansanm, eksetera, men chak moun kenbe pozisyon pa yo. Men, di kote opozisyon, nou gen Moïse Jean Charles ki li menm ki te, an fè, ki te nan Vision 2000, ki t ap reponn kesyon Valery Numa, li menm li pa t konnen opozisyon t ap chita avèk delegasyon ameriken an, fòmèlman. Ok? Men, depite Arnaud Bien-Aimé bò kote pa l, ki li menm, ki fè pati de, ki, an efè, di se pa t opozisyon menm ki t al chita, se kèk ti zanmi ameriken ki t al chita ak delegasyon an, ok? Sa vle di ke pèp la li menm, nou konprann sa k ap di a. A di pèp la, nou pa gran timoun, nou gen lespri. Sa vle di, yo pa gran timoun, yo gen lespri. Sa vle di, nou wè kisa ki pral di. Sa vle di, nèg opozisyon yo menm yo chita Marriott, yo siyen yon papye, yo di se avèk tout moun, a leksepsyon PHTK, ki pa dakò pou akò a. Sa vle di, kèlkeswa akò ki pral fèt, ok, nou pa ka mete yon pati deyò nan pouvwa. Se tout moun ki pou ladan l. Enben, si se tout moun ki pou ladan l, enben ke nou bay peyi a yon chans, mesye. Ok? Opozisyon li menm, li tèlman konsyan ke Jovenel Moïse pa tèlman gen yon pa l ap fèt. An efè, Bob la li menm li di tranzisyon an, menm si tranzisyon an pa fèt jodi a, l ap fèt kanmenm. Ok? Se pou sa ke li di, li di sou plizyè radyo, sa vle di, sa Bob lan di sou Radyo Karayib pale li sou Radyo Zenith. Vi ke l konnen pozisyon Radyo Zenith se yon bagay ki petèt konplèks pa rapò avèk enplikasyon Radyo Zenith nan batay la. Ok? Oudimwens, direktè Radyo Zenith la, enplikasyon li genyen nan batay la. Ebyen, sa l di nan Radyo Zenith la, e pa li non l al di, sa l al di nan Radyo Zenith la, e pa li l di nan Radyo Karayib. Men sou kont anbasadè a, ok, nou wè ke egzakteman li di ke li te vini, se pa li pa t vini pou l te enpoze de bagay, men li te vini pou l te konprann reyalite a, pou l te wè ki avans k ap fèt. Men li di ke bò kote pa l, gen yon avans k ap fèt nan kesyon ke kèlkeswa sa ke yo deside, sa aktè yo deside, fòk gen yon akò enklizif. Men li menm bò kote pa l, li di li menm li rankontre avèk prezidan repiblik la, prezidan repiblik la di li menm, li, sa l vle, li vle fè yon gouvènman enklizif, yon gouvènman ki gen a tout nèg ki nan opozisyon, eksetera. Li di ke, eben, si se sa ke nòmalman ou vle, nou menm, mwen menm mwen vini pou m reprezante Trump, eben, m ap fè tout sa ki depann de mwen, ok, pou pèmèt ke nou jwenn yon antant, pou pèmèt ke peyi a li menm li debloke nan sitiyasyon peyi a ye a. Paske li di nan rankont lan, li di prezidan Jovenel li vini pou vin sipòte l, ok, menm jan li te sipòte Etazini nan vòt Venezuela a ak sipò li bay Taiwan. Li di prezidan Etazini avè l, li fè konnen y ap bay tout apui ki nesesè, ok, paske li di ke ou se yon prezidan ki te, ou se yon prezidan ki eli, ok, ou menm Trump tou se yon prezidan ki eli, ou menm bò kote pa w, ou se yon envestisè, Trump tou li menm, li se yon biznisman tou. Nou se de biznisman, nou pa t nan politik lontan, e nou se de moun ki te vini pou chanje, pou fè yon bagay konkrèt pou peyi nou, ok. Sa vle di, anbasadè Kelly Craft li menm, ki te vini jis pou fè misyon sa nan peyi Dayiti, li bay detay, li bay detay nan plizyè, pa rapò avèk plizyè responsab politik nan peyi an, sou kriz politik la li menm, li te rankontre epi li dyaloge avèk Jovenel, men li te rankontre avèk Bob lan, Youri, madam Edmond Supplice Beauzile, ok, men sa ki te di nan vrèman nan rankont lan, mesye nan opozisyon, asavwa Bob lan e Youri ki granm bonè maten an ki pran radyo pou di li kontrè. Kòm mesye ki responsab PHTK, li menm li di ke li menm, gen de bagay, gen de kesyon y ap poze l, li di se pa sa l tande li menm. L ap di, ok, l ap di egzakteman kisa l te tande, men li pa vle opine sou sa lòt moun ki te nan rankont la avèk yo, li pa vrèman di, jisteman. Men, madanm lan fè konnen, nan tweet li fè, au cours de ma rencontre avec le président démocratiquement élu d'Haïti, son Excellence Jovenel Moïse, il a clairement exprimé son engagement pour adresser, ok, son engagement pour adresser, ou du moins, tous les problèmes qui, avèk tout pwoblèm ki k ap travèse peyi d'Haïti. Son engagement pour adresser les besoins urgents, promouvoir le développement économique et construire un avenir meilleur pour tous les Haïtiens. Ma rencontre avec les autres acteurs politiques et économiques a raffermi ma conviction sur la nécessité de renforcer les institutions étatiques haïtiennes. Un gouvernement entièrement fonctionnel doit combattre la corruption, faire des enquêtes et réprimer les violateurs des droits humains, particulièrement ceux qui sont indexés dans les tueries de la Saline et du Bel Air, et combattre les trafics de drogue et combattre les trafics de drogue. Un gouvernement entièrement, ok, et combattre les trafics de drogue et d'êtres humains. Le président Moïse et les autres leaders démocratiquement élus ont une obligation de travailler ensemble, de mettre de côté leurs différences afin de trouver une solution inclusive au bénéfice du peuple haïtien. Les États-Unis sont prêts à supporter une telle démarche. Ainsi, je laisse Haïti avec l'espoir qu'ils seront à la hauteur du défi. Ok? Certains acteurs ne le diront pas publiquement, mais sur son compte Twitter, c'est l'émissaire du président Donald Trump qui a vendu la mèche. En effet, Madame Craft a publié les trois tweets ci-dessus en guise, ok? Et là, les trois tweets ci-dessus, en guise de résumé de ses échanges avec les protagonistes de la crise haïtienne actuelle, tout en prenant le soin de faire allusion à la lutte contre le trafic de stupéfiants. Ok? Madanm lan, li menm, li, nan deklarasyon ke, nan tweet ke l fè, li di ke li rankontre avèk prezidan repiblik la, ok, li rankontre avèk lòt aktè yo. Li wè ke diferans ke de aktè yo genyen, sa vle di, diferan, li pèmèt, li wè ke se yon kesyon egoyis ant lè de aktè, ki pèmèt ke reyinyon Marriott la ki te debouche nan kesyon, m pa nan PHTK, nou oblije fè yon akò san PHTK, paske nou wè l deja. An 86, nou te fè l, nou di nou pa nan makout. Nou pa nan makout, makout li menm, nou bay makout koudeta, epi aprè nou wè kòman sa te vin debouche. Ok? An 90, an 91, nou, pou n rive jis an 2004, se menm bagay la. Nou te di nou pa nan Lavalas, ben nou met Lavalas deyò, enben aprè nou wè, men koulye a nou vle chita, nou vle yon antant, men nou vle se Lavalas ki pou antann nou. Sa vle di ke nou admèt ke akò Marriott la, lè nou di PHTK pa ladan l, enben PHTK, mesye a fè konprann ke li gen 80 pousan eli ki t al patisipe nan eleksyon. Enben, sa vle di si yo gen 80 pousan eli, 20 pousan an, se ke se just pwopozisyon an. Sa vle di, si ke yo gen majorite eli, sa vle di yo estime ke yo gen majorite popilasyon an ki pou yo, ok, sa vle di ke yo pa nan lojik pou mesye ale san manda l la, ok. Gen yon lòt tèz ankò, kote ke anpil moun di ke, enben, nan chita pale ki te genyen an, nèg yo dakò, Jovenel dakò pou l ale an 2020, epi li dakò ke, enben, tout eli yo, sa vle di ke tout senatè yo ki manda yo pral fini an, yo dakò pou yo ale an 2020 avèk Jovenel. Sa se yon premye tèz, sa se yon premye solisyon ke yo di. Enben, si ke yo dakò pou yo ale 2020, se ke dirèkteman pral gen yon tranzisyon. Tranzisyon an, se tranzisyon ki pral pèmèt ke gen eleksyon an fèt, eksetera. Paske menm mesye Jovenel Moïse ki t ap di li menm, li te gentan fè yon dekrè lwa elektoral, li te voye nan palman, li te oblije konvoke palman a lekstraòdinè pandan 2 fwa pou pèmèt ke lwa a vote, men lwa a pa t vote. Ben, si lwa a pa t vote, ben, li pa posib pou gen eleksyon. Paske si lwa a pa t vote, ben, p ap gen eleksyon. Ben, nan kontèks sa a ki pèmèt ke peyi a vin debouche nan sitiyasyon li ye a, se ke tout aktè yo, yo konsène, kèlkeswa l te palman, kèlkeswa legzekitif, pouvwa jidisyè, nou ka di se tout 3 pouvwa ki ta pèmèt ke peyi a mache kòmsadwa, ben, nou wè se yon kriz li menm k ap devlope egzakteman. Mesye opozisyon pa t dakò chita avèk PHTK, men koulye a yo dakò chita paske gen yon blan ki vin mete bouch nan bagay la. Ok, aprè plizyè semèn long, monte barikad, ok, boule ti machin, boule ti machin malere k ap fè efò, kraze bis malere, fouye malere malerèz k ap pase sou barikad, enben, pou chache lavi, tire inosan, lòk tout malere malerèz pandan sistèm nou di n ap konbat la ap fonksyone byen. Machandiz malerez yo ki pran eskont yo pou kanpe dèyè barikad pou vòlè malere sou pretèks se demisyon Jovenel n ap mande. Enben, tout moun ki panse ke yo te yon vrè jounal, yo se yon vrè nasyonalis, sa n panse? Nou pa wè ke nou vrèman wont, nou pa wè kòman nou malonèt? Ok? Nou malonèt, mesye. Men si nou chwazi chita avèk, gras avèk madam Kelly Craft, nou chwazi chita avèk mesye PHTK yo. Men poukisa? Mesye PH, an efè, mesye PHTK li menm li fè konprann ke komisyon ke prezidan te kreye a, se pa t prezidan an vrèman ki te kraze komisyon an. Li di ke se paske li wè pa t ap gen yon aboutisman ki rive, eksetera, pa rapò a jan aktè yo te fè l la. Ebyen, li di, apa ke kon madam la envite yo, apa yo tout vin chita. Se sa ki pèmèt ke yo vin rankontre ak PHTK. Paske dans un premier temps, anpil jounalis fè konprann ke se prezidan ki te kraze komisyon l te kreye a, se pa li menm ki te kraze. Se paske nan fason ke mesye opozisyon an te kanpe a, se yo menm ki pa t bay posiblite pou akò a te fè chemen l. Ok? Se sa ki te pèmèt ke yo te oblije demisyone paske yo wè ke sa pa t ap fè wout li. Men, kon madam k ap vini pou li envite yo, yo tout prè pou yo chita avèk blan, men yo pa t dakò pou yo te chita avèk mesye PHTK. plis alye yo, pou yo te jwenn vrèman yon akò. Ok? Ok, se sa nou ka di, excuse-moi, malgré les membres de l'opposition ont défendu les becs et des ongles l'accord de Marriott, ils ont clairement dit à Madame Craft que les États-Unis ne devraient pas soutenir Jovenel Moïse malgré la demande de l'ambassadrice. Ils ont encore refusé de s'asseoir avec le président. Madame Craft a tenu à préciser pour ses interlocuteurs n'avoir pas voyagé pour imposer une décision, mais a expliqué se trouver plutôt en mission pour s'enquérir des tenants et aboutissants de la crise haïtienne pour et au nom du président Trump. La diplomate a expliqué que l'accord de Mayotte n'était pas un accord inclusif, vu que plusieurs partis n'avaient pas pris part à ces assises. L'opposition a donc accepté d'ouvrir ledit accord à d'autres partis qui n'y avaient pas participé, notamment le PHTK et les élus. Ok? Sa vle di, se yon pwoblèm ke nou menm, se yon pwoblèm ke nou te konnen deja, nòmalman, paske si nou pa t chwazi chita avèk mesye PHTK yo e alye yo, sa vle di ke gen yon pwoblèm. Si gen yon pwoblèm, fòk nou rezoud li, fòk nou chita, ok? Paske nou tout, nou se pitit tè Dayiti, nou di nou se Ayisyen, nou di ke n ap batay pou chanje sistèm. Ebyen, si n ap batay pou chanje sistèm, fòk nou tout nou aksepte ke nou chita ansanm pou nou wè kòman n ap fè pou pèmèt ke nou sòti peyi a nan sitiyasyon li ye a. Ok? Mwen panse ni pouvwa ni opozisyon an dwe finalman tande rezon pou yo chita anba kamera ou an sekrè pou jwenn yon akò enklizif tout bon vre pou popilasyon an rale yon souf. Se sa ke nou menm nou atann. Ok? Kèlkeswa ou te opozisyon, ou pa t janm vle chita avèk PHTK. Nou regrèt ke se bilan ki vin mete yo, nou regrèt ke se blan an li menm ki vin mete yo sou yon sèl tab. Pandan opozisyon an li menm li pa t vle, li pa t vle tande, li pa t vle tout ide, tout sa yo t ap di ki pèmèt ke yo menm yo jwenn yon antant. Men pou jwenn yon antant, fòk nou aksepte chita avèk PHTK e alye, paske nou tout nou gen patizan. Peyi a gen 11 milyon dabitan, sa vle di ke pa panse ke tout 11 milyon dabitan se pou opozisyon an li ye. Ok? Sa vle di ke se pa sa pou nou wè l. Ok? Men, se sa n ap di ke gen posibilite pou yo kontinye avèk antant lan, menm si ke yo chak bò kote pa yo, yo kenbe pozisyon yo. Ok? Paske blan pa t vini pou l te enpoze yo yon bagay, men blan te vini pou l te tande yo. Se sa n ap di ke, se sa n ap di, nou wè opozisyon li menm, paske bò kote, si Moïse Jean Charles ki nan opozisyon, li di li menm li pa t konnen, nèg yo pa t di si yo ta pral chita avèk blan. Menm si yo konnen Moïse Jean Charles li menm li pa ta prale, men yo pa t envite Moïse Jean Charles tou. Ok, men aktè ki te sou tab yo, yo kenbe pozisyon yo, menm si ke yo admèt ke jiska mentnan yo te di ke paske popilasyon li menm li te konprann jwe je k t ap jwe a, vi ke sitiyasyon yo te panse ke Jovenel Moïse ta prale pi rapid, men yo vin wè ke jan yo te panse li ta prale pi rapid la, li pa rive fèt, enben, sa nòmalman te vin bay vrèman ti pwoblèm avèk popilasyon an. Men koulye a, kòm m ap tande menm Evallière Beauplan ki di, ok, menm Evallière Beauplan ki di maten an, mobilizasyon an sipoze kontinye. Misye di mobilizasyon an sipoze kontinye paske sa y ap bezwen an se demisyon Jovenel ke yo bezwen e se tranzisyon ki pou al reponn avèk egzijans, sa vle di sa popilasyon an bezwen an se egzijans sa ke yo menm yo mande. Ok, men se sa ke n ap di, 9 jou ki rete yo la, tout bagay posib nan peyi a. Èske vrèman vre, Jovenel ap rive dezyèm lendi di mwa janvye avèk senatè, depite ke manda yo fin bout la, nou pa konnen. Se yon kesyon, se yon kesyon nou tout n ap poze. Men sèl sa n swete, tout batay k ap fèt la, fòk se Ayiti ki o sant, fòk se Ayiti dabò. Si se Ayiti dabò, enben, fò n pèmèt ke pwofesè lekòl yo ki pa ka al regle aktivite yo, elèv yo ki deja pèdi anpil tan, anpil, anpil, ki deja pèdi anpil mwa lekòl. Paran yo ki deja peye yon ane lekòl, ke yo menm, y ap gad plis yo nan je yo chak jou, enben, fòk gen yon bagay ki fèt nan peyi a. Men pou gen yon bagay ki fèt nan peyi a, fòk aktè yo chwazi chita ansanm. Fòk yo deside, fòk yo wè obligasyon ke sa mande pou yo tout chita sou yon tab pou yo jwenn yon antant pou pèmèt ke peyi a sòti nan sa l ye a. Men si tout nèg met kenbe ego yo a la tèt haute, len pa vle chita lòt, len di fòk misye ale pou m chita avèk li, si ke mesye a pa ale, enben tout nèg kenbe pozisyon yo, lè konsa ke peyi a, se bak n ap fè, se pa sa n swete. Nou swete ke nou tout, nou se pitit tè Dayiti, nou gen fanmi, nou gen zanmi, n ap viv nan peyi a, fòk gen yon souf. Peyizan yo pa ka regle aktivite yo. Ok? Gen anpil bagay, gen anpil refòm k ap fèt. Ok? Gen nèg ki di, bon, ou te di ou prezidan pou fè refòm, ben pèp la di yo pa bezwen, fòk ou ale. Yo pran egzanp dòt prezidan ki te la pou te sèvi pèp. Ok? Pèp la di, nou pa bezwen ankò, fò bay talon. Prezidan, yo oblije demisyone. Men, fòk nou pa vrèman pesimis nan bagay sa. Se vre ke kèlkeswa nèg ki prezidan ou pran pouvwa, pa atann ke kèlkeswa desizyon ou pral fè, pa atann ke sa ou pral fè pou satisfè pèp a 100%, pa atann sa. Tout sa w ap fè kòm prezidan, se fè l pou jenerasyon k ap vini yo wè moun ki te nan pouvwa te fè yon bagay ki pèmèt ke vi moun yo amelyore. Pa panse ke desizyon ke w ap pran kòm prezidan pral pèmèt ke tout moun wè l jodi ou demen. Non. Sa w ap fè, refòm ke yon moun ki eli vle fè nan tèt peyi a, w ap fè l pou jenerasyon k ap vini yo ka wè ke te gen yon prezidan. Paske si lòt prezidan, si gen de dosye ki te sansib, lòt ansyen prezidan yo pa t fè l. Ok, kòm mesye a di, se paske gen dosye, se paske li touche yon seri de dosye ki sansib. Se sa k fè bagay yo vin di pou li an. Ebyen, si se sa egzakteman, si lòt prezidan te konn fè l, m kwè ke nan sitiyasyon peyi a ye a, li pa t ap la. Ok? Men nou menm, se sa n mande, nou mande ke fòk gen yon antant enklizif, fòk gen yon chita pale pou pèmèt ke peyi a sòti nan kriz. Ok? Men moun ki nan dyaspora yo, se sa yo mande. Anpil, anpil, anpil dirijan politik entènasyonal ou nasyonal, yo mande fòk gen yon chita pale, fòk gen yon antant politik. Ok? Si nou vle sove peyi a nan sa l ye a, si nou vle pou tout moun ki gen biznis yo fèmen yo, ok? Si nou vle pou lekòl reprann, pou aktivite reprann nan peyi a, fòk nou sispann kesyon egoyis sa, kesyon n ap imilye l la, fòk nou sispann sa. Fòk nou bay peyi a yon chans, fòk nou di, ok, nou vle ke n ap batay pou pèp la, enben, nou mete Ayiti dabò, batay n ap fè a se pou Ayiti n ap fè l. Men si n ap fè l pou Ayiti, enben, fòk nou pèmèt ke lavi reprann nan peyi a, e se lè sa a k ap pèmèt ke tout moun ka di, mesye, ayibobo pou nou, pou lit lan. Men, nan lit n ap fè nan kraze brize, nan bloke lari, pèmèt ke tout moun rete lakay yo, se pa yon bon lit. Sa se pa yon bon lit. E lit sa p ap mennen nou pyès kote, mesye. Reflechi, panse, epi nou panse ke desizyon n ap pran an, n ap pran l pou Ayiti. Ann wè Ayiti dabò, epi aprè n a wè pwòp tèt pa nou, n a wè fanmi nou. Men dabò Ayiti, pèmèt ke Ayiti sòti nan sa l ye a. Mèsi a ou menm ki t ap tande emisyon maten an ki se Une nouvelle Haïti est possible. Nou kwè ke nouvèl Ayiti a, li posib. Li posib lè nou mete de kote egoyis nou, ògèy nou. Lè nou mete de kote n ap imilye mesye a. Se pa sa ki enpòtan. Mete tout sa yo de kote, ann wè Ayiti dabò, ann sove peyi a. Peyi a se pou nou l ye. Zansèt yo te batay pou nou te ban nou peyi, nou menm fòk nou batay pou n kite yon bagay pou jenerasyon k ap vini yo. Mèsi a ou menm ki t ap tande n, mèsi a ou menm ki konte abone avèk chèn nan, pa bliye abone avèk chèn nan ki se Une Nouvelle Haïti est possible. Bye bye, à bientôt.